Anbasadè ameriken ki nan peyi Dayiti, kòm nou te pale a Krisla, men Krisla reponn nou. Nou pral genyen pou nou reponn Krisla bak, paske Krisla akize nou don pakèt bagay la, e se gwo timoun nou ye, n ap gen pou nou defann tèt nou, paske se nou menm ki la pou mete lapè nan mond nan. M pa kwè sa Krisla di a kapab on verite. Vin defann ou mesye lanbasadè. An nou tande Krisla. M salye pèp ayisyen, m salye lemond antye. Anbasad amerikèn pale de mont Rolex ki gen dyaman ladan ke mwen genyen. M panse anbasadè, yo pa fè Rolex an Ayiti. Yo pa fè dyaman an Ayiti. M panse tout bagay sa yo sot Etazini. Epi nou tèlman pa gen pawòl pou n di de mwen, kounye a n ap veye mont ki nan men moun. Epi jodi a, si w di nou gang, anbasadè, se paske ou menm, ou pa t trase yon bon egzanp an Ayiti. Si ka gen gang nan Ayiti, se paske nou menm, Ameriken, nou pa t janm trase yon bon egzanp an Ayiti. Pa bliye an 1915, ou antre nan bank santral nou. Ou vòlè lajan nan bank santral nou. Ou vòlè rezèv lò nou. M t ap santi mwen fyè si anbasadè a te kalkile de 1915 a 2025, ant kòb nou antre vòlè lan bank nou avèk rezèv lò nou konbyen kòb li vini jodi a pou n te ka dedomaje Ayiti. Menm jan Lafrans gen pou l dedomaje Ayiti tou. Lafrans te fè nou peye kòb endepandans nou. Mwen t ap santi m fyè tou, m t ap santi nou onèt si nou te di sou prezidan Jovenel, mèsenè ameriken antre nan bank santral nou, yo pirate sistèm nan, yo transfere kòb anndan bank santral nou, yo voye l nan bank Etazini. Men kòb sa yo nou pa t janm arete mèsenè sa yo. Sa vle di nou menm ameriken, nou pa yon bon egzanp pou Ayiti. Si gen gang an Ayiti, se nou menm ki kreye gang. Paske se nou k vini a vòlè an Ayiti. M panse si n te trase yon pi bon egzanp, Ayiti te ka pa gen gang. Men nou se yon nasyon ki anbisye. Nou se yon nasyon tout bagay dwe rive a nou menm. Ou pa wè jodi a jan nou bezwen kraze Venezyela? Nou bezwen vòlè petwòl Venezyela yo. Ou pa wè sa n fè Ikrèn? Nou fè Ikrèn al goumen a Larisi, nou kanpe dèyè n ap gade l. Si lan tout mond lan gen gè, se koz nou menm ameriken. Paske nou dèyè vòlè tout richès ki genyen lan mond lan.